Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur Yes Show. Comme à l'ordinaire, nou swete ke semèn ou te byen pase. E mèsi deja paske ou branche sur Yes Show. Bonjour Ti Samson, kòman bagay yo ye? Doktè Yvon, salut, nou anfòm e nou pwofite pou n salye oditwa la. Espere ke moman yo te bon pou nou. M pa gen dout avèk Yes Show tou ki pral rantre lakay ou, ki deja rantre lakay ou, ebyen nou ret kwè ke tout bagay ap oke pou ou. Sans plus tarder, nou gen yon envite avèk nou. M panse li pa yon enkoni kounye la paske li pase nan show an deja. Se majistra Gary Delmont. Rapidman n ap salye ou, mande ou kijan sa ye. Bonjou Samson, bonjou Yvon, bonjou oditwa la. Donk se yon plezi pou m te reponn a envitasyon an pou yon dezyèm fwa. E mwen si e sèten, ti tan n pral pase la, nou espere ke oditwa la kapab tire pwofi de ansanm de bagay nou pral diskite yo. Doktè Yvon, kijan w ye? Monchè nèg pa m, kòm alòdinè, nou pa pli mal. Sa ete. M ka wè sa. Byen ke semèn yo, se de jou an jou bagay yo prale de mal an pire, bon, sepandan, bon, nou kapab di Bondye bon. Ou konprann mwen? So, men pwen ke nou pral diskite nan show a jodi a, nou pral fè yon analiz sur posibilite pou gen eleksyon nan peyi Dayiti. Èske sa fezab? Èske si nou ta va gen eleksyon, kisa nou kapab espere? Jan peyi an ye la, èske w panse eleksyon posib? E si wi, se ki, a kisa n ka atann? Kisa n ka espere? Bon, sa m ka di, se ke depi yon bon bout tan, avèk konstitisyon 87 lan, n ap eksplore, n ap tante pou n ta chanje de ideyoloji, sa vle di soti nan yon sistèm totalitaris, nou konprann, pou n nan yon sistèm demokratik. Se li n ap eksplore. E demokrasi an, yo di, se yon sistèm ki pwopoze ke pi gran desizyon yo, li konsène majorite a. Èske w konprann? Pi gran desizyon ap soti de majorite a, men fò w teni kont de minorite a. De minorite a. Paske w nan demokrasi, ki dwe eksprime l, e si l vle patisipe, pou l patisipe libreman. Men nan demokrasi an, gen 4 eleman pou pi piti yo tire ladan l, fò w goumen, fò w bay priyorite a legalite politik, legalite dè chans, konfyans, kontwòl. Konfyans, egalite politik, egalite dè chans, konfyans, kontwòl. Paske se yon pouvwa ki soti de pèp la. Mentenan, pèp la, de nonm li ye a, li pa ka dirije de pwòp li menm. La pral konfye sou baz de konfyans, egzèsis pouvwa sa a yon gwoup de moun. Se sa k fè yo konn pale de demokrasi reprezantativ. Mentenan, fò moun sa enspire konfyans, li bay vòt la. Men mentenan, Montesquieu di w sa, gen lòt nèg ki di w sa tou, depi moun nan gen pouvwa, l ap gen tandans a abize l de pouvwa. Pour qu'on ne puisse s'en abuser du pouvoir, il faut que par la disposition des choses, le pouvoir arrête le pouvoir. Donk, d'où twa fòm de gouvènman ke Montesquieu. Se depi moun nan gen pouvwa, l ap gen tandans soti andeyò de bagay la. L ap soti, mentenan, se pèp sa ki konfye jesyon pouvwa a gwoup de moun nan, men se pèp sa ki dwe asire kontwòl la, lè l ap defye pou ramne l a lòd e si l le fo, kouri dèyè l. E sa fè lè bagay la pa bon, pèp la nan lari l ap kouri dèyè l, m wè moun ap joure yo, vanipye, moun sal, moun ki sesi, se de moun fou. Se yon mank de konpreyansyon de sa demokrasi. Moun k ap joure yo a, se moun ki konprann de tande. E li gen eleman nan men l, li grangou vre, li nan ensekirite vre, li bay vre, li tay nan eleksyon, li chwazi w, ou pa bay rezilta, pou w ap mande pou w la, paske w te kontan. Mwen, m gon pwoblèm nan menm si se demokrasi. Mentenan, legalite de chans. Nan kalite politik. Yonn nan eleman ki vin enpòtan se kesyon sa n poze m nan se eleksyon. Se eleksyon k ap pèmèt ke ou chwazi moun yo. M pa konn si w konprann non. Mentnan, eleksyon se yon sòt de konpetisyon. Men yonn nan bagay k ap valorize eleksyon an se garanti elektoral. Mentnan, piske se yon konpetisyon, ki garanti m genyen si m ay nan konpetisyon depi m pi fò m ap genyen? Sa se yonn nan bagay k ap di w èske eleksyon posib ou si pa posib. Sa vle di jodi an m ap pale avè w la. Si m vle opte pou m patisipe nan yon pòs, nan yon eleksyon k pral gen anba, ki garanti m genyen si se mwen k fè plis vwa, y ap ban m li? Bon, dans ce contexte là, m pa vle koupe w, pa bliye kote w ye la, paske w ap byen pale la. Men dans ce contexte là, èske nou menm antanke, Ayiti antanke yon nasyon, èske nou menm nou ka vrèman pale, èske gen yon pwen nan lavi nou, sitou apati de nou fin voye Duvalier ale, pa egzanp, èske nou janm gon eleksyon? Èske nou janm reyini de kondisyon sa yo vrèman pou ke nou janm fè yon bagay kote nou, kòmsi moun ki pi fò a vrèman te ka genyen? Monchè, aprè Duvalier, gen de eleksyon k fèt ki pa kredib a 100 pou 100 men ki te gon minimòm de kredibilite. Ok. Pa egzanp, eleksyon mwen menm m te patisipe ladan l lan avèk Max Mathurin, m pa di l te pafè. M pa konn si w konprann non, men te gon minimòm. Paske si m pran nan nivo kolektivite a, se anviwon 100 vwa m te fè anplis de advèsè dirèk ki te vin avè m. Monchè, vwa sa pa t diferans vwa sa a, si se kounye a eleksyon k sot pase yo, sa pa t sifi si nèg yo pa t renmen m pou yo pa t jete m. Èske w konprann? Gen de tantativ eleksyon ki te mennen Aristide sou pouvwa a. Li te gen moun yo te nan lari yo te vote vre. Alò, gon nivo de maj. Pou mwen, wi. Bon. Li te kredib. Bon, pase l ap toujou di w konnen fanatik Aristide. Non, non. Non, sonje kote w ye. Mwen konnen, wi. M konnen, sonje kote w ye. Yo pa t menm ba l vwè pousantaj misye te gen eleksyon. Sa vle di pousantaj li te gen eleksyon plis ke sa yo te bay. E sa k fè pou mwen menm, li te kredib. Bon, bon, ann ale la. Gen kèk eleksyon ki mennen, men men pa panse pa gen maj derè, eksetera, eksetera. Men kounye a eleksyon sot pase a, nou te tande tout bagay. Kandida ki di li te ba jij elektoral, li te ba konsèy elektoral, li te ki sesi, e te vrè wi. Men nou pa gade kredibilite. Alò m di w egalite de chans. Ki pousantaj de chans ke m genyen si m al nan eleksyon, mwen m genyen pou yo ban m li? Mentnan, fò m gon garanti elektoral. Ki moun ki pral ban m garanti elektoral la? Se konsèy elektoral la ki dwe gade yon netralite. Gade jan yo sot chwazi yo la. Bon, kòman w mande pou kraze, m pa konnen. Kòman yo pral chwazi yo? Sa vle di, lè w ap gade eleksyon k pase e a eleksyon k ka vini e moun y ap chwazi an, m pa gen garanti ke menm moun sa yo ki ta dwe net pou yo fè konpetisyon an, ke yo net vre. Paske yo montre nan lè fè ke yo pa net. Yo vann li, yo fè kòb yo, eksetera. Dezyèmman, eleksyon s on mwayen, gon konpetisyon e ke pou tout sitwayen yo kapab chwazi libreman. Mentnan, m plis wè gen de gang an Ayiti ki pi chèf ke nèg yo di ki chèf yo, paske lè nèg chèf yo pale, m pa wè yo egzekite sa yo di a, men depi gwoup gang yo pale, yo fè sa yo di. Sa vle, e jodi an, gang yo, gen chak nèg ki gen gwoup pa yo. E gen gang ou wè nèg yo ap konsève la, yo pa vle manyen, se paske nèg yo t ap konsève yo sitou pou eleksyon. Èske w konprann? Sa vle di, al òganize yon eleksyon la a, nan jan Ayiti ye la a, se nèg ki gen gang nan, se nèg ki gen lajan an, se nèg ki gen done yo k ap chèf. Ki vin fè ke se nèg ki te nan pouvwa a, e yo gen gang yo, ou konprann? Se yo ki gen lajan ki fè kòb mal la, se yo ki gen done. Èske moun sa yo vini avan kominote entènasyonal? Mwen pa mansyone sa petèt. Li pa, se reprezantan yo ye. Reprezantan yo ye. Kominote entènasyonal la p ap chèche bon moun tou. Li p ap chèche bon moun tou. An nou sèye, an nou sèye. Yo p ap chèche bon moun. Sa vle di, y ap toujou chèche, y ap toujou pran moun yo, mete men sou moun ki pami tout ranblè yo. Si w pèmèt mwen ekspresyon an. Amen, paske yo pa bezwen moun k ap. Yo pa bezwen moun ki vin fè bagay serye. Non. Mentnan, ou di m, yon eleksyon posib la, se menm moun nou te gen ki chèf yo k ap tounen chèf. Sètadi, menm bagay, menm, Non, menm, menm, yo gen done. Menm Ban m klè avè w. Prezidan Jovenel te fè 500 000 vwa pou li te prezidan. Pwochen prezidan an p ap bezwen tout vwa sa, paske li p ap ka fè l. Mwens moun pral patisipe nan eleksyon. Sa vle di, on nèg ki pral, on nèg ki pral prezidan ap bezwen 300 000 vwa. Gen nèg ki gen kòb nan men yo la, yo ka achte 300 000 vwa a 5000 goud. Ou wè yo t ap pale w de 1000 goud. Kounye a vòt la pral ogmante. Y ap ogmante valè a vòt la a 5000 goud. Gen nèg ki ka achte 300 000 vwa la a 5000 goud. Men je pèp lan ouvè men. Ah, ki pèp w ap pale de li la? La majorite, se les données. Se pa tout ki resevwa kòb lan ki vote vre. Non. Selon les données, plus de, èske m bon? Plus de 2 milyon moun ap viv an desou du seuil de pauvreté. Sa vle di, plis de 2 milyon moun kounye a pa posede yon dola ameriken pa jou pou yo manje. 100 goud. Sa vle di konsa, si yon moun jwenn 5000 goud la. Sa vle di, si yon moun jwenn 5000 goud kounye a, l ap ka bay manje, selon malere kote l ye a, 5 jou a 500 goud. Bon, 2500 goud, 10 jou. Sa vle di gen moun k ap fè 15 jou a 5000 goud la. Manje asire E l ap di w, sa yo ban m nan, m p ap jwenn ankò, pito m pwofite l. Sa se 1. Se pou m vin di w, se menm gwoup moun yo, se pou m verifye avè w, se menm gwoup moun sa yo ki pral chèf wi. Kounye a, si se moun gwoup moun sa yo ki pral chèf, m te ka retounen w kesyon an. Èske w ta renmen gen eleksyon la? Lè w konnen se menm gwoup moun sa yo k ap pral chèf, sa pa pral chanje sitiyasyon. Yeah. Monchè, w ap byen pale. Tande byen. Gon kesyon ke mwen, petèt, m ta renmen fè yon ti poze w la, konsènan moun ki ta dwe fè eleksyon, òganize eleksyon nan peyi Dayiti yo. Kòman yo rele òganizasyon sa? Konsèy elektoral. Konsèy elektoral la. Pwovizwa. Bon, poukisa? Alò, li pa oblije pwovizwa, li pa. Non, li ta dwe pèmanan. Wi, P an ka toujou, yeah, pwovizwa pèmanan. Yeah, li ta dwe pèmanan. Paske se yon sistèm konsa ou ta bezwen. E pou ke vrèman sistèm sa ta byen fonksyone, mwen m panse se yon bagay pou yo ta ka pase nan eleksyon. Paske isi, pa egzanp, Ozetazini, se yon moun sa yo, e pa chwazi yo chwazi yo. E pa yon pati ki senpleman chwazi yo. Yo gen yon eleksyon pa yo y ale ladan. Now, nan menm kontèks, ta fè eleksyon pou jan de moun sa yo, pou pèp la chwazi yo ankò, se yon lòt pwoblèm ankò. Apati de sa ke ou sot di la, kote se moun nou ka achte vòt, nou gen kòb pou nou peye moun pou vote pou nou. Sètadi, konsèy pwovizwa sa ke nou gen la, se pa, nou pa menm gen posiblite, nou pa menm bezwen goumen menm al fè l pèmanan, si n al fè l pèmanan, n ap kreye yon lòt pi gwo pwoblèm ankò, paske imajine w, yon gwoup moun achte moun sa yo la, e moun sa yo pèmanan, ou gen pwoblèm. Monchè, konstitisyon 87 la te plizoumwen vle ranje sa pou moun nan pral chwazi yo, moun k ap vin nan konsèy elektoral pou ki vin pèmanan, moun k ap vin jij, moun k ap bagay. Monchè, nan egoyis a nèg yo, nan santiman pou pa chanje peyi a, yo vin estime ke de pòs sa yo twò enpòtan pou se moun ki nan kolektivite a k ap chwazi yo. Ò, kote popilasyon an ye a, kote yo twouve yo? Nan kolektivite a. Sa di, jan chema te fèt nan konstitisyon an, si nou t adòpte l e nou te pratike l, nou t ap lwen. Sa di, jodi an, selon sa w vle di m, moun ki pral fè eleksyon pou dè zotorite Ozetazini an, moun k ap patisipe nan eleksyon an, pafwa se tande y tande non an. Li pa menm gen chans pou li ta twò konnen moun nan, jis pou li ta chwazi yon akwentans. Se dir se la moun ta rive, se di fò moun nan vrèman net, e moun nan tèlman net, li pa gon enterè paske li pa gon moun dirèkteman l ap favorize. L ap favorize. E dezyèmman, si l favorize moun nan, li konnen l ap pran prizon. Paske sistèm jistis. Èske w wè sa m ap di w la? E se sa nèg yo fè. Li gon chinwa ki di w sa. Jodi a, si w bezwen kraze yon peyi, ou pa bezwen monte asenal zam pou w al tire bagay. Se edikasyon li. Al manyen edikasyon li. E di al manyen edikasyon li, dezyèm bagay, al manyen jistis li. Sa vle di, lè yon moun di Ayiti pa gen solisyon, pa vre. Si w vle chanje peyi, al nan jistis la. Depi w manyen jistis la, ou rann jistis lan fò, nèg la konnen kisa k fè nou pa ka avanse. Bon, nou pa menm di se konesans kounye a, paske konesans lan nan plat men moun, m gen dwa pa posede konesans lan, m achte l. M gen dwa vle fè yon bagay nan peyi Dayiti la, m pa gen teknisyen pou m fè l, men gen teknisyen atravè lemonn. Depi m gen lajan, m achte konesans lan pou m vin fè bagay lan. Se pa sa k pwoblèm nan. Pi gwo pwoblèm an nou konnen an se kòripsyon. Paske nèg la konnen si l vole, li p ap di yon mèd. Se sa pou n pa. La, m te nan kesyon eleksyon avan. Mentnan, mentnan se anba nou vin genyen prèske yon jeng e anba sa k ap pratike la, la loi du plus fort. Sa vle di chak gwoup de nèg ki aspire a vin nan eleksyon, nan kèlke nivo ke se swa, yo gen ti gwoup gang yo. Ò mentnan, ki moun nou ta espere jwenn jounen jodi a ki petèt ka pote yon chanjman? Se petèt de ti rès ki ka rete pou n ta jwenn nan sosyete sivil lan, yo t ap toujou soti nan sosyete sivil lan, paske absans de vrè pati politik yo se yon defisi. Moun k ap vin dirijan ta dwe soti nan pati politik. Pati politik lan pa egziste, yo pa monte selon lè nòm. Ki vin fè ke si nou te gen pati politik, prezidan n sot genyen la ki mouri la te soti nan phtk, li pa ta pral dirije pandan tout tan la nan tatònman. Paske phtk ta dwe gentan genyen plan de gouvènabilite li. Lè l eli prezidan, prezidan t ap nèk vin aplike prensip, enplemante politik la nan tout nivo, nan nivo kolektivis, se sa fè li te voye pou majistra, li te voye pou kazèk etsetera, phtk te reprezante nan tout nivo yo. Se ki vin fè ke pou kesyon kolektivite a, li gentan gen moun e li gentan gen yon plan kòman m konsevwa e m pral aplike sou kolektivite a. Mentnan, si ti rès la ta soti nan inivèsite a ki petèt ka ba w moun ki gen yon minimòm de konesans, moun sa yo pa gen lajan. Yo pa gen gang, yo pa gen lajan. Sa vle di moun ou ta espere pou n ta jwenn kòm dirijan ki ta plizoumwen onèt yo, se de moun ki pa gen lajan. Yo pa ka finanse. Yo pa gen gang, yo pa gen lajan. E fè eleksyon pou reyisi an Ayiti, gang, lajan. Sa se de eleman enpòtan. I mean, on dirè menm lajan. Paske pou gen gang lan fò gen lajan. Twazyèm eleman an ki fè ke se menm nèg yo k ap renouvle, yo gen done. Ou pral fè eleksyon la, menm moun yo ap jwenn. Paske yo gen done, yo gentan gen konn konbyen vwa yo bezwen pou chak kote e kòman y ap genyen yo. E konbyen y ap mete deyò pou genyen yo. Sa vle di lajan la. Bon, si nou vle, si nou di, alò, nan sistèm demokratik, se eleksyon ki ta dwe renouvle pèsonèl politik yo. Men eleksyon nou pale a nan demokrasi a, se yon eleksyon ki de lib, onèt, m pa konn si w konprann non, e jis, ekitab, eksetera. Kesyon an rapò avèk sèt kesyon d'égalité de chance, kesyon de egalite politik. Sètadi ou vle fè konprann la, paske tout Ayisyen k ap gade show sa la, oubyen ki pral gen posiblite a gade show sa la, Se jis abandone. Bon, mwen m pa di abandone. Mwen si m t ap deside, m t ap fè. Se yon bagabondaj. Voye tout salopri sa yo ki la de kote. Fin fè antèt la, antant lan, etabli yon fèy de wout. Nou ka konte sou dwat de moun nan sosyete sivil la ki rete yon minimòm. Ba yo fè yon tranzisyon 3, 4 an, epi jiska 5 an, m wè moun ap plede plenyen, plenyen. Eleksyon pou kisa? Kòmsi sèl eleksyon pou m renouvle moun epi pou m tonbe nan mizè. Pou n ap di demokrasi se eleksyon. Men eleksyon pou ki fè kisa? Mete moun pou kontinye m nan mizè a oubyen pran tan an pou m repanse bagay yo, pou m rebat kat la, m ka jwenn yon ekip de moun ki ka rekonstitye yon nouvèl baz pou m demare. Apre sa, m a pale de demokrasi. Menm moun ki isi, aleksteryè, Etazini, Lafrans, k ap vin pale m demokrasi a, i konnen m pa pare pou li. Bon, si i te vle m fè i, menm jan l ap ede m nan medyokrite a, i te ka ede m nan sa ki bon tou, paske l ap fè sa ki bon lakay li. Apa se yo k prezidan, kounye a yo mete i nan bagay la. Yo k prezidan. Wi, wi, wi. Ariel Henry pa menm yon gouvènè. Bon. Ou pa rive m di sa. Ariel Henry pa anyen menm. Yon reprezantan. I gon diferans ant yon gouvènè isi e yon reprezantan. Paske gouvènè a, l ap gouvène, se prezidan nan yon eta. Wi. Yon gouvènè ki nan Florid, i p ap ba Biden espas sou sa lalwa bay kòm chèf. No. Non. Yon majistra ki nan siti isi, i p ap ba gouvènman, gouvènè a chans pou l fè yon bagay de sa lalwa bay fè. Sa vle di nèg yo jalou de sa lalwa ba yo fè. Ou wè, an Ayiti, m pa menm ka pale w de, nèg yo mete yon reprezantan la pou yon egzekitan. Non, yon nèg konn di la, men se yon fo peyi. Yon egzekitan. Non, mwen menm nan analiz pa m, m pa di m bagay. Sa vle di, la, si m pran tout eleman ki konstitye demokrasi a, nou pa gen youn nou ka kenbe. Enben, si pa gen youn nou pa ka kenbe, nou rive nan yon moman pou nou jete tout ipokrizi, chita, chwazi yon gwoup moun ki plizoumwen net, m pa nan nèg politik menm, nèg politik tann lè eleksyon, y a fè nan konpetisyon an, men an menm tan tou, ka pral aplike yon seri de prensip, paske nèg ki gen gang yo, ki gen lajan nan men yo a, yo te fè y sal, fò nou fè lajistis aplike kontre yo. Pou n mare yo, kounye a pou de moun ki te de senp sitwayen ki fè efò. Men kòman w konprann moun ki fè efò pandan i gen 30 an, 35 an, 40 an ki rete onèt malgre mizè, ou pa bay chans pou l ta vin okipe yon pòs? Se sa wi k ap pase ann Ayiti. Se di moun ki onèt la pa gen chans. Pa gen chans menm. Pou vin reprezante lakay li oubyen reprezante kominote l la. Se sèl vagabon tousèl. Epi menm vagabon ki fin pran kòb lan, kòmsi w di m pa dode i konsa. Ou pa flanke i nan prizon? Mwen m panse, pou m rejwenn ou, m panse eleksyon vrèman, li pa solisyon. Se pa solisyon an, se pa sa n bezwen la kounye a vrèman. Ou pale de gwoup moun nan, yon gwoup moun ki plizoumwen serye, jan w sot di l la, ki net, epi bay chak yon pòs serye, pou nou wè kote nan yon peryòd de 3 a 5 an. Di men sa n pral fè. Men sa, ou konprann? 1, 2, 3, 4. Wi. M fin fè premye pwen an, m fè dezyèm pwen an, m fè twazyèm pwen an k ap mennen m vè eleksyon e m fin egzekite yo vre. Kounye a, tout moun mete ansanm pou n fè l. Nèg rekalsitran k ap al bat pou bagay la, depi nèg la kòmanse manyen lajistis, l ap pral fè makak, li wè se nan prizon l wè l, lòt nèg yo ap pral poze, fè tout moun poze epi n demare. Èske w konprann? Men sa, aprè sa, ou ka toujou fè eleksyon, mwen menm m p ap etone. M di nou sa deja pou m pa etone tou. Si yo rive fè jan y ap fè l la oubyen jan yo prevwa pou y fè l la, e menm moun yo k ap chèf. Wi, se eleksyon. Si moun yo chèf, si moun yo, menm moun yo chèf, lè pi devan sa pi mal, m pa kwè n ap envite m vin diskite. M pa kwè n ap vin diskite paske se eleksyon li pral ye, vagabon sa yo k sot la, m pa bezwen, ou pa bezwen gwo save pou wè ke yo pa ka pran. E toutotan l konsa, Nou pap janm, nou pap janm sòti kote n ye la. Se, ban m di nou yon pawòl mesye. Mwen m te toujou trè nayif quand il s'agit de kòmsi espere ke yon bagay de bon Ayiti ka vin pi bon. Men sepandan, tout yon nèg ap grandi, kòmsi sa ta menm vle fè w konprann nayivte w te gen, se paske w te timoun, ou te gen bagay ou pa t ka bagay. Paske m te toujou panse gen moun onèt nan peyi Dayiti. Jiska prezan. Menm lè n ka konte sou dwèt. Jiska prezan. Tande byen, men kote m ap pral rive. Pandan ke majistra sot di nou ke n ap bezwen yon sòt de netralite, yon seri de moun ki neutre. Men, an menm tan nou te. Byen ke sa prèske pa egziste. Moun nan ka toujou gen tandans. Wi, l ap toujou gen tandans. Men onètete. Onèt, yeah. Moun ki onèt. Ban m pale de onètete pi. Lè di moun nan, Yo rele l pou l vin fè tèl bagay, li di wi, epi li vini fè sa li te di a. Men kote m vle rive. Gen kèk grenn konsa nan peyi a. Selon diskisyon la, nou soulinye ke lajan ap dirije peyi Dayiti. Ke se swa anndan peyi Dayiti oubyen aletranje. Li pa ka sòti de la. Non men, yon popilasyon a plis de 50 pousan ap viv nan prekarite tèl. Ok, now, e lajan. Moun nan anime pa yon devwa de survie. Depi te gen souf de vi a li poko koupe, fò l manje, fò l mete rad, fò l bay. An nou pa pete tèt an nou non. Non, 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 non. Sa fè gen bagay, lè w wè nèg la poze aksyon an. Se sa fè m toujou di sa, pèmèt mwen m parantèz la. Sè anndan legliz la, kòm nou nan legliz tou, ki fin etidye eksetera, ou swiv li byen, li fè 15 a 20 tan l ap kenbe. Jèn sè, li pa nan detay. M pa konn si w konprann non. Men w pa konn jan y ap viv. Men pandan tout tan sa, malgre gwo metye, anndan legliz lan pa janm chèche mwayen kòman l ap viv pou ta menm chèche yon ti djòb pou li. Lè li pa ka kenbe ankò, s on moun li jwenn k al ede l nan sitiyasyon ekonomik lan, epi nan santiman, malè pete, li fè yon afè, l ansent. Kounye a tout moun leve men, fò yo radye. Non. Ann ale, m te koupe w. Yeah, yeah. Pase, ban m di w. Se nan Yes Show nou ye. Yeah. Reyalite a, sa, kote m vle rive ansanm avèk nou, mesye. Pase sa m konprann, nan mizè ou wè anpil moun twouve yo nan peyi Dayiti a, se pa yon bagay ki just rive kòmsa. Li by design. Se yon bagay kòmsi ke mesye yo menm fòmate l, yo konstwi li pou sa. Se yon rezon, depi yo mete kòb la devan w tou. Bon, imajine w, pa egzanp, nou konnen byen, anpil fwa nèg la lekòl, li fin aprann kèlke choz, li gen yon diplòm nan men l. Men manman l, papa l, paran l pa an mezi pou fè anyen aprè sa. Y ap tann li lè l, omwen kòmsi omwen pou li ta ka omwen ede fanmiy sa. Kounye a lè w pran nèg sa ki petèt ta gen sa yo rele yon sòt de onètete lakay li, ki ta gen yon sòt de netralite ki konn sa pou l fè ak kisa pou l pa fè. Men nèg la tèlman nan mizè, èske nèg sa, lè w ta ofri nèg sa yon milyon dola pou li fè yon aksyon, èske nèg sa ap an mezi pou l. Reflechi anpil monchè. Yeah. M te toujou ap di sa. Lè m majistra, m fè 9 an majistra, m touche de 13 mil goud a 21 mil goud ayisyen. Sa di jodi a si w di 21 mil goud, se 200 dola ameriken pa mwa kòm chèf. Epi w ap ban m jere pwojè 10 milyon, pwojè 5 milyon. Se absurdite. Sa vle di w ap peye m sa w ap peye m avè l la m pa ka manje. Epi de lòt kote, w ap pral ban m jere de pwojè 5, 10 milyon. Kounye a ou mande pou m onèt, ou mande pou m pa. Ok, si m vle onèt fò m kite sa. Paske pa gen kondisyon, nou pa etabli kondisyon yo vre. Paske youn nan pwoblèm ki genyen, ou konn wè, moun yo pa konprann lè moun nan chèf tou, gon jan pou l ye non. Jan pou l ye a, se ou pou ki mete minimòm nan. Fò mete moun nan nan yon anbyans tou, pou l santi l ka viv, pou l egzèse onètete a wi. Gen sa tou wi. Men vwala, e se la menm mwen vle montre w. E se sa fè m di, gen anpil moun k ap poze m kesyon poukisa m pa kontinye nan politik la, men m fè eksperyans. Gen de bagay m ap fè, pafwa menm pou moun, pou m favorize yon moun. Men m gen pwoblèm ak tèt mwen paske m pa fè l selon lalwa. M pa fè l selon prensip ki etabli a. Se la wi. E je vous donne un exemple. M ap egzekite yon pwojè, yon 500 mil goud pa egzanp. Epi pandan m nan pwojè a, kòb la nan men m, m tande woy, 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 woy! Sa k pase? Men Jan tonbe obwa. Jan ki grangou, layke yon lam pou l mete nan dife, pou l sove lavi li, li tonbe obwa. Si Jan pa ta ka achte yon plat manje 50 goud, li ta monte lam nan. Ou panse li kay lopital? Li kay lopital. Bon, ok. W ap fè pwojè sa, kòb sa nan men w. Yo vin kote w kòm majistra. Ou p ap voye lopital? Ou p ap pran nan kòb la voye lopital? M panse vi moun nan enpòtan. Vi moun nan enpòtan. Paske ou ka pa gen lòt kòb pou ede l. Bon, èske w fè l apati de la lwa? Mèt la, depi w pran kòb ki te pou fè pwi a, ou voye moun lopital, se yon detounman de fon. Detounman de fon. Li hors la loi. Yeah. Men se la wi. Èske moun yo ap konprann sa n ap di la? Non, men m pral di yon pawòl, men se la menm m te vle rive a. Tande byen wi, tande byen wi mesye. Paske yo mete w nan yon kondisyon menm ou pa ka onèt. Sistèm nan mete w nan yon kondisyon ke w pa ka onèt pou fonksyone nan peyi Dayiti. Bon, on dirè menm m tande yon istwa. Gen yon pakèt moun ki pa bay pèp lan minimòm lan menm. Menm. Se pwoblèm lan sa. Ya, I mean, youn nan nèg, pa egzanp, m konnen yo soulinye kòm moun ki ta ka onèt nan politik peyi Dayiti, se Moïse Jean Charles. Paske yo ap rakonte listwa de pandan misye apye, l ap pran taksi, yo ofri misye 3 milyon dola US, misye, misye, misye. Men epòk sa, li pa te nan taksi. Non, 3 milyon se rans. Epòk sa, li te nan. Li te senatè, te gen minimòm. Wi, se sa menm. 3 milyon se rans. Mwen menm. Men se sa m vle fè w konprann nan, non. Yo ofri. Si se nan pwen sa, m panse. Nan pwen sa, misye gen minimòm, men li te gen yon minimòm pou l viv. Men lòt moun ou pa di ankò, lòt moun ou ka mete bò kote l ankò. Moun yo pa janm nonmen non nan kòripsyon. Se Steven Benoît. Vwala, ban m di yon pawòl. Yo pa janm ka nonmen non misye nan kòripsyon. Sa klè. E youn nan bagay mwen wè misye, misye di mwen m pa anvi chèf. Si nou vle ban m chèf menm, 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 ban m ULCC. Unité de lutte contre la corruption. Se sa li toujou mande. Menm yon tranzisyon, li di w si n ap chwazi pou n ban m okipe yon bagay, ban m ULCC. Yo p ap bay li tou. Non, paske li pral kreye yon pwoblèm. Misye k fè l pa prezidan. Non, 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 kite sa. Momentum nan. Momentum nan, donk. Reyalite a, mesye, se ke kondisyon ke nou ladan an kreye moun ki pa kredib. Paske m ap di w yon pawòl, men la m te vle rive. Men moun yo egzajere. Yo egzajere, absoliman. Paske nan tout kote nèg, ban m di w yon pawòl, li gen tankou peyi ki byen byen òganize, li difisil pou fè yon seri de bagay, ou ka fè lajan w nan lè koulis, bon sepandan depi fon deja alwe a yon pwojè ou pa ka detounen l konsa. Men nan peyi Dayiti. Sa pou ta detounen gen tout yon pwosesis. Fò w retounen pou ekri, pou jistifye, pou bay, pou fè yon seri de bagay. Fò yo valide. Valide yon seri de bagay. Men depi w fè l selon ou menm. Mwen mesye m toujou di sa ak senserite, gen majistra k pa vle di, depi se pòs mèri menm w ap jere, ou fè vi w ap fè detounman. M klè avèk ou. Ou wè reyalite a? Ou fè detounman. Ou wè reyalite a? Epi lè w vin rive yon kote, bon ti mesye, kòm nèg yo pa gen kontwòl, jou yo deside vin gen kontwòl pou bagay, ou rete w pòv ou pa ka manje, epi yo pa pote w nan prizon, menm pèp sa ou fè detounman pou ede a, a di lajan misye t ap gaspiye yo, kenbe l. Wi, yeah. Men jan w sot eksplike l, jan w sot pran egzanp talè a. M pran 5 egzanp. Wi, m konprann. M konprann. Nou fè l toutan. Wè. E gen moun nan ki fè l. Gen moun nan ki fè l, wi. Gen moun nan ki fè l konsa vrèman. Men gen moun nan ki fè l, se pwofite de tèt li sèlman li fè l. Egzakteman. Se sa ki pwoblèm nan. Egzakteman. Ou ta ka detounen yon fon pou ede yon popilasyon. Se pa grav. Yon moun gen dwa konprann sa, gen moun nan. Se pa move. Li detounman. Li peche selon la lwa. Wi. Bon, sepandan, omwen pou fè l pou fè le byen. Men pafwa ou fè l pou ou tou. Kòman ou konprann ou ta soti an Ayiti, ou ta soti isi a la, epi lè m isi se ou ki resevwa m, e pa vre? Ou ban m tout mwayen bagay, epi ou rive an Ayiti kòm majistra ou rive nan komin mwen. Fò m ka resevwa w monchè. Men lajan y ap peye m nan m pa ka ba w manje. Ò fò m ba w manje pou m pa gen pou m pa kouvri wont lan. Pou m ba w manje a se swa m al prete oubyen si gon ti kòb nan mèri a ki ta fè yon pwojè m pran bagay ladan pou m ba w manje. Men kounye a èske kòm majistra, premye sitwayen nan yon vil, pa ta sipoze gen mwayen pou. Bon oke, ann pran tèm legal. Si yon prezidan pral nan kòmin mwen. Èske pa gen bidjè? Sonje kote. Èske pa gen bidjè? Ki bidjè? Ta dwe gen yon peti kach. Egzakteman. Lè m te nan bagay la. Pou jan de bagay sa yo. M te viv de sibvansyon yon fon ki soti nan CFGDCT. Lè pi plis m kite mèri a li te 248 mil goud pou te fè tout mèri a, pou peye anplwaye, pou fè tout bagay. Ou manage li, ou mete yon 5 mil goud pou sibvansyon, ou mete yon 5000 goud pou kat telefòn, ou mete yon, men mwa poko rive, se yon sèl dekrèsman ou ka fè sou 5000 goud la. Mwen m gon mizè m pase nan kat. Bon, le pli souvan, lè w Pòtoprens, kat ou fini w ap mete kat, e pa mèri a k mete kat pou ou. Se nan pap pada pou w mete kat la. Pap pada pou w bay nimewo, bay kòb la, yo mete, li pa ka ba w fakti. Bon kòb sa menm si w te panse nan pòch ou, ou pa ka rekipere. Ou pa ka rekipere, ou pa gen resi. Mesye, an nou pase nan lòt. Wè, m panse, sa vle di, m panse n ap vale teren. Sa vle di la, nou gen at least, nou gen about 6 minit pou nou. Non, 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 men kounye a depi se aspè politik nou pran nan cho a. Wi, wi, wi. Sa vle di gen bagay, epi nou envite mwen, mwen renmen pale, mwen renmen pale, paske m pa pale souvan, a la verite. Men mwen jwenn ti espas mwen. Non, ou gen. M pwofite defoule paske se bagay veki. Yeah, wi. Se pa bagay m ap envante. Bon, natirèlman, lè se yon analiz, m fè yon lekti de sa m panse, men se pa bagay m ap envante. Wè, tande non, Marius. E sa ou ka reponn li, ou ka pa reponn li. E gen plizyè moun ki gentan bay demisyon yo nan pati PHTK a. E gen anpil pati politik ki kòmanse ponn la tou. Sa w panse? De sitou moun ki kite PHTK yo. Bon, ki gentan fè pati pa yo. Tout moun te deja prevwa ke PHTK ap efondre. Li p ap ka kenbe. Mentnan, yo soti, wè nèg yo fonde lè Joveneliste, se pa pou san rezon yo fonde l. Yon jou m di nou, m te ekri sa. Se paske, sosyolojikman palan, Ayiti, Ayisyen gen pitye pou moun ki mouri. E se sa k fè, bon, m pa konnen si se pou rezon politik yo tiye prezidan, nèg yo fè erè. Pase nan ti tan k te rete misye, li pa t ka fè anyen. Sa vle di, yo resisite misye pandan ke yo tiye l. M ap di w yon bagay. Ou wè nèg la k ap di w jovenelis pou Jovenel jwenn jistis la. Pa mirak. Ann pran ipotèz ke Henry di m ap sakrifye tèt mwen pou m fè yon bagay pou peyi a, pou m demare. E m ap manyen jistis la. W ap wè nèg ki goumen k ap di Henry, bay jistis la kanpe. Bay jistis pou Jovenel la kanpe. Paske si Henry ta vle bay Jovenel jistis kòm prezidan, men bay tout moun an akseptan d'améliorer le système judiciaire haïtien pou bay tout moun jistis, gen nèg k ap mande jistis pou Jovenel la ki p ap dakò, paske y ap bay manyen yo. M klè nan sa m di w lan wi. Tout jistis y ap mande pou misye a, se paske yo vin wè pèp la manifeste on santiman pou misye, y ap chèche fidelize pèp la pou jwenn elektora. Pa gen nèg ipokrit yo k ap vin di w, mesye ann antann nou, mwen yon nèg mèt dakò avè m ou pa dakò avè m, e pa nèg yo k tiye Jovenel. Non, pa gen sòti de la. Lè m di w ou wè nèg k ap bay, lè y ap di w Ariel ki bay, se paske yo wè Ariel nan lòt chemen, Ariel ap chache antant, Ariel vin nan konpoze ak lòt nèg ki te opozan, yo pa konn vrèman, m pa konn si w konprann non ki pakou Ariel ap pran. Tout sa w wè Ariel fè y ap di w se lalwa eksetera. Se tandans politik lan pou wè si y a bay misye. M pa konn si w konprann non. Men e pa menm yo menm ki te la ki pa t ede prezidan pou te travay sou yon seri de bagay pou sa pa t rive. Wi, se yo menm nan, se yo menm nan. Monchè, ban m di w yon pawòl. Lè n fini, la nou espere ke nou n ap tounen nan yon ti bout tan paske eleksyon pral fèt kanmenm. Paske dat la deja fikse. Nou pa konnen kòman l pral fèt, èske l pral fèt tout bon vre, èske l. A yo fikse dat la avèk kiyès? Se pa 6 novanm oubyen 7 novanm yo te mete li. Non men yonn nan pwen ke misye siyen yo si deal la pase, se pou chanje, chanje. Se chanje dat la. Chanje konsèy elektoral la. Elektoral la, but non, dat sa te deja fikse deja. But sepandan, la kesyon kon dwa poze, mwen m te dwe ba w pou, I mean. Moun konsèy sa yo ki la pa legal. Se yon bann izipatè yo ye, ou pa ka fè eleksyon avè yo. Bon, si w al fè eleksyon avè yo, ou nan goumen pi mal. Sa vle di moun ki plase pou abit lan, ki plase pou renouvle otorite yo, li pa legal. Li pa legal. Li bay bay nesans a yon aksyon ki legal. Se tout pwoblèm sa yo ki nan sistèm nan la aktyèlman la. Lejitimite a pa gen pèsonn ki gen. Kesyon ke nou te vle ba w poze w menm avan nou tèmine menm se. Bon, 40 milyon nèg yo sot depanse la. Sa vle di li pase ankò. Yeah, pase. Ade, Yon kesyon ke m te bezwen avan nou fini menm, kesyon de akò mesye yo te dwe jwenn la. Èske ou te vrèman konprann? Kisa w, omwen ou konprann? Non, men sa akò pou yo jwenn. Jounen nou pa ka pale de lalwa. Tout ak, tout sa k pral lejitime yon otorite k ap bay gwo reskonsablite, fò l soti apati de yon akò. Lè m di akò avèk tout nasyon an. Paske nan sistèm demokratik lan, ki moun ki lejitime otorite yo? Paske m di w se yon transfè de pouvwa. Kòm sitwayen, m dote de yon bagay, m dote de pouvwa m. Mentnan, m transfere pouvwa a yon gwoup de moun. Ki pale de demokrasi reprezantatif. Gwoup de moun yo pral egzèse pouvwa pou mwen. Men se mwen ki bay pouvwa. M fè l pa lèzeleksyon. Etan done ke kounye a m nan yon sitiyasyon m pa ka gen eleksyon pou m bay pouvwa, enben si m ka enstitiye otorite apati de menm mwen menm nan. Si se mwen k ap bay pouvwa, e pa sèl pa eleksyon, selon mwen menm, m ka bay pouvwa. M ka lejitime yon moun. Èske w wè lojik m bay la? Paske pouvwa, nan demokrasi, pouvwa se pèp la, pouvwa pa le pèp. E n ap pral konkli pou n di w, ou sonje depi ki lè, an 1865, ba avèk Lincoln, ki sa l di? Ki pale de demokrasi an, aprè gè de sesesyon, anpil moun te mouri, misye di w, ces morts ne seront pas morts en vain. Ce pays, grâce à Dieu, renaîtra, renaîtra à la liberté et le gouvernement du peuple, par le peuple, pour le peuple, ne périra pas sur cette terre. Abraham Lincoln. La démocratie. Se di, antant lan se li ki nesesè. Mentnan, pwoblèm mwen genyen an, ki gwoup k ap chèche ankò la nan menm antant lan pou se yo k chanpyon? E se sa k antrave antant lan. Ya, se sa k antrave. E di menm nan chèche antant lan, gen moun k ap chèche ejemoni, patènite. Antant lan. E se sa politik lan. M pa konn si w konprann non, men se sa k fè mwen. Se sa k fè mwen, si nèg isi yo te vle nou soti vre, monchè yo te ka enpoze nan menm antant lan, nou pa nan nèg politik menm. Men sa w ap di a la, e pa yon bagay k ap janm fèt nan peyi Dayiti la, jan l ye la. Paske nèg politik se yo ki gen fòs la. Paske si nou gen yon antant, nou chwazi yon gwoup de moun selon dè kritè, epi nou gen yon fèy de wout ke menm gwoup yo elabore, 1, 2, 3, 4, 10 pwen pou nou reyalize avan nou abouti a eleksyon yo. M pa konn si w konprann non. E de nèg ki te fotif, ki te bagay y ap pini eksetera. Epi nou travay nou voye 10 pwen yo, lè n ka gen eleksyon, kounye a mwen m konnen si m gen kapasite, m gen diskou, m fè yon efò nan kominote m, m te panse m te bagay, sa vle di si m al nan eleksyon moun ap vote m, m a prale. Paske m konnen moun yo ap vote m e m gon abit k ap fè eleksyon an, depi m bon, m ap reyisi. E lè se konsa ou bay nesans a otorite yo, e mentenan konyela, w ap pral fè yon lòt travay pou kòmanse di pèp lan, ey, nan demokrasi, sèt kesyon pouvwa de kontwòl la, se ou k genyen l, fò pa kite nèg la fè sa l vle. Yeah. Alright. So, an gwo, mesye, medam e mesye, nou gen ansanm avèk nou nan studio Yes Show, majistra Gary Delmont. Nou t ap fè, nou sot fè yon diskisyon la ki ekstrèmeman enpòtan. Se nou te pale de fezabilite des élections nan peyi Dayiti, e nou te osi pale de sa k ap fè aktyalite nan medya sèjousi, kote akizasyon Premye Minis Ariel Henry. Epi nou swete ke ou te, I mean, ou t ap swiv nou avèk enterè. Si w gen kesyon, toujou poze, fè dè kòmantè. E Majis, si gen yon dènye mo ou ta renmen di avan de pati. Alò, si gen yon dènye mo m ta renmen di avan m pati, mwen toujou envite moun yo pou ke jodi a gon sòt de evolisyon k pran nan medya, nan kominikasyon eksetera avèk rezo sosyo yo. Men malè mwen ki plante nan yo a se ke moun yo kòmante souvan de bagay ke yo pa konnen, yo pa gen enfòmasyon sou li, pafwa kòmantè yo fè plis mal ke byen. Ke byen. Se di, m ta swete ke moun yo fè apèl a la sajès. Si gen de bagay ou pa konnen, ou ka toujou kesyone l e fè de kòmantè. Dezyèm bagay m ka di pou m konkli, se ke tout moun ap mande jistis. Tout moun ta renmen gen jistis. Men jistis la pa sa ou vle pou yo ba w. Jistis la se aplikasyon de la lwa. Se aplikasyon de la lwa. Lè la lwa pa aplike, ke li tonbe sou moun ou ki fotif, fò w dakò. Fò w dakò, yeah. Èske w konprann? E jistis lan pa pou yon grenn moun, li pou tout moun. Lè w mande pou yon grenn moun, ou pa mande pou rès yo, la ankò w ap antrave jistis la. Alò pou m konkli, Ariel ta sipoze fasilite jistis la avanse. Kite jistis lan fè travay li. Kite jistis lan fè travay li, pou l pa konpwomèt li. Alò, ou te poze m kesyon, èske misye byen revoke, èske misye mal revoke? Men misye se li ki premye minis. Minis lan se bagay vagabondaj li t ap fè tou, ni komisè gouvèneman. Se yon rapò de fòs. La, mwen m pa gen pwoblèm a, m sensè, m pa gen pwoblèm avè Ariel. Si se yon rapò de fòs, m p ap kite w pete m. Le plus fort. Le plus fort. Misye pa t ap fè yon bagay serye, si li t ap fè yon bagay serye, kòman prezidan fè mouri konsa, ou pa janm ka bay. E te bay vagabondaj yo si m pa bay. Donk, mwen m pa la. Men kounye a, fò Ariel konnen ak akizasyon sa, li gon ankò ranfòse defisi de lejitimite a. Pa gen anyen ki ka epanye misye, se jiskaske misye nan pouvwa l ta ka fasilite yo jwenn vrè koupab la. Si yo goumen, yo bay prezidan jistis, yo jwenn vrè koupab la, e vrè koupab la pa misye, omwen misye a jwenn padon. Men si se konsa yo kite bagay lan, y ap toujou gen dout sou li. Men mentenan kounye a, ki moun ki chèf misye? Ki moun k ap ede misye bagay? Ki moun ki tiye prezidan? Ki kote lanmò prezidan soti? Si soti pami yo, selon jan n konprann li an. Donk se pa sèl li k ap goumen pou pa jwenn jistis lan, se yon ekip. Se yon ekip moun. Kòm se li ki chèf kounye a, se li yo wè. Se li yo wè, yeah. Ou pa konprann non. Men se pa sèl li ki anpeche jwenn jistis lan, men mwen m di w ankò, si misye al manyen jistis lan pou ba misye jistis, gen nèg k ap mande jistis pou prezidan k ap di Ariel kanpe. Oh, definitivman, yeah. Pase nan ba prezidan jistis lan, y ap tonbe anba lajistis. Y ap touche yon pakèt lòt moun. Ò, kòm nèg la pral di, ah, nèg la deja mouri deja, se du passé, mwen menm m pa pral pran prizon pou nèg la, kite sa. Ou mèt ekri sa m di w la. Donk mwen m swete ke oditè, oditris yo te satisfè. Nou pa posede la science infuse. Yo ka toujou kontrekare de sa nou di yo. De analiz ke nou fè yo. Men nou pale avèk senserite, avèk kè nou. Se sa nou renmen di. Epi nou, an prensip tou, nou pa etidye syans politik. Nou te fè yon ti kou nan politik lan, de sa nou etidye a ede n ka konprann, fè yon lekti de bagay la, nou fè yon kòmantè. Se trè byen sa. Mesdames et messieurs, merci pour votre fidélité. Ti Samson, merci. Merci Gary, Majistra Gary pou prezans ou nan Yes Show. Ti Samson. Yes, oditwa la, mèsi ankò yon fwa. Se la ke n ap mete yon bout nan pwogram jodi an. Randevou an se pou dimanch pwochen. E toujou sipòte n pou n gen bout tonton envite sa a. Li pa fasil, li koute nou. Se first class. Sètadi, sèl kijan, nou pa mande w kòb, men sèl kijan ou ka sipòte n, abòne, pataje, fè yon renmen show an, fè yon moun renmen n, wè, se mwayen ke ou ka sipòte n. Ankò yon fwa, mèsi le fè ke ou toujou rete fidèl a emisyon sa. Alright, merci pour votre fidélité. Merci encore, Majistra Gary. Mèsi, Ok Yvon, mèsi Ti Samson the best, e mèsi a tout moun ki te pran ti tan pou te koute n. Yes, sir. Alright, merci, à la prochaine.